Mezanmi, tout pèp la ap mande pou Guy Philippe ta rive fè pwezidan an Ayiti. Yo di apre Guy Philippe ta fin fè pwezidan, fò yo ta mete komisè Muscadin fè direktè polis la. Nou deja konnen, lè yon moun moute fè pwezidan nan yon peyi, fò w ka chanje tout nèg sa yo, paske pou Ayiti te ka rele yon Ayiti, fò nou retire tout vòlò sa yo k ap viv an Ayiti a, fò nou ta retire tout gang sa yo ki gen a, paske se menm polisye sa yo ki gen nèg sa yo ap fè dezòd sa yo. Se pou sa nou wè Guy Philippe ap fè anpil batay mezanmi, Guy Philippe ap di tout moun pran zam yo, nou deja konnen nan moman sa la an Ayiti pou ta fè yon lòt chanjman fò e konsa pou nou ta fè l. Si yo wè nou pa ta fè l konsa an Ayiti mezanmi pap gen yon chanjman, n ap gade prezidan dominiken an mezanmi ap atake ayisyen yo di nan moman sa la. Nou deja konnen ayisyen ap pase mizè toupatou, se pou sa nou wè ameriken siyen kontra sa kòmsi se nasyon ayisyen k pou ap pase mizè, pou sa nou wè nasyon ameriken an pran Ayiti l kraze l nan eta l, li bay tout bandi manch long kraze peyi a, anpi menm nèg sa yo k ap dirije an Ayiti, n ap wè defen Jovenel ki te vle fè yon chanjman, n ap wè yo rive touye l, n ap wè Guy Philippe ankò k ap fè anpil batay, men 2025 mezanmi, si yo pa ta kite Guy Philippe ta rive fè yon prezidan an Ayiti, e pou sa gen anpil moun ki panse Guy Philippe ta pral antre menm fè menm aksyon tankou menm epòk 2004, se pou sa gen anpil moun ki panse Guy Philippe ta pral kraze peyi a, men Guy Philippe li menm li pa vin sou dosye sa, Guy Philippe li menm ki bezwen fè yon chanjman nan peyi a pou yo retire tout Ayisyen k ap viv nan mizè sa yo.